Kòman nou ye mezanmi? Mwen salye nou d'une façon très spéciale nan moman sa, ou menm k ap gade ti videyo a, ke Senyè a kapab kontinye jete benediksyon l sou ou. E nou ankouraje ou, si ou potko abòne ak chanèl la, pou kapab fè sa, l ap vrèman enpòtan pou ou, paske a chak videyo nou pral fè, n ap lage l, ou menm pou kapab jwenn li. Donk, jodi a, sijè nou pote pou ou se kijan ou ka fè chwa de yon bon mennaj pou fè lavi ou. Donk, pou fè chwa de yon moun, donk gon bagay ki enpòtan ke ou dwe fè. Ou dwe renmen moun nan. Poukisa? Paske ou pa ka chwazi yon moun san ou pa renmen l. Donk gen moun ki sèlman wè moun nan nan lari jodi a epi gentan di li renmen l, men sa pa renmen, se yon foli. Sa pa yon renmen. Donk pou fè chwa de yon moun ou bezwen renmen moun nan tout bon. Pa renmen l pou sa l posede, pou sa l genyen, men renmen li pou jan li ye a. Renmen li ak tout defo li genyen yo. Donk ou bezwen renmen moun nan pou w kapab fè chwa de li. E lòt bagay ankò, ou bezwen zanmi moun nan. Alò gen anpil moun wi ki pa dakò ak sa. Lòske moun nan zanmi w pou w renmen a zanmi w. Non, kite m di w, se youn nan pi bon renmen ki ka fèt paske m konn sa zanmi m nan renmen, m konn sa l pa renmen, m konn kote l renmen ale, m konn kote l pa renmen ale, m konn ki mo l renmen moun di l, ki mo l pa renmen moun di l. Donk sa pèmèt ke monchè, nou viv pi byen paske mwen konn tout sa l renmen, li konn tout sa m renmen. Donk sa vle di, yon moun ki zanmi w, se yon moun ki ka fè yon bon mennaj pou ou. Yon moun ki zanmi w. Lòt bagay ki enpòtan, donk ou bezwen konnen de moun nan, se konpòtman l lakay li, kòman l ye avèk manman l, papa l, frè l, sè l, kijan l konpòte li avèk moun sa yo. Paske konpòtman anndan fwaye a, donk li enpòtan anpil. Se youn nan bagay k ap pèmèt ou konnen moun sa, èske l ap fè yon bon mari pou ou, èske l ap fè yon bon madanm pou ou. Paske jan l konpòte li avèk frè l, sè l yo, si yon moun ki abitye goumen, donk moun sa p ap ka fè vi l avè w. Si yon moun ki abitye, monchè, manman l, papa l, li pa respekte yo, donk ou bezwen konn sa tou. Li p ap respekte w. Gen de bagay ou pral di li, li p ap dakò, ata goumen l ap mande w goumen, paske pa gen respè. Depi lè l te piti, e t on awogan l te ye. Kit li te fi, kit li se gason. E sa k fè li enpòtan anpil, gen de bagay pou konnen de moun nan, kòman l ye lakay li, kòman l ye nan antouraj li. Èske moun sa a se pa yon moun, monchè, k abitye, monchè, tout moun ki kote li yo, se moun k abitye fè zen. Donk ou bezwen konnen sa yo. Lòt bagay se nivo edikasyon moun nan, ou bezwen konn sa. Poukisa k fè m di nivo edikasyon? Paske fò w konn nimewo pye w. Ou pa ka di m ou ap fè sizyèm, ou bezwen moun ki nan inivèsite. Men mezanmi, ann serye. Se pa di m di renmen sa p ap mache non, men anpil la, 90 pousan, 95 pousan yo kraze paske sa yo p ap rete. Sa yo p ap dire. Donk sa yo fò nou konn nimewo pye nou lè nou ap renmen. Trè enpòtan. Donk nou bezwen konnen objektif moun nan tou. Lè n ap renmen ansanm avèk li. Ki plan l, ki objektif li pou fiti. Donk se vre se pa objektif la nou pral renmen, men nou bezwen konnen sa ap pèmèt ke nou menm tou nou fon pwojè a lavi nou pou fiti. Donk si se kretyen w ye, kite m di w tou, ou bezwen tou priye Bondye. Bondye ka oryante w tou vè yon moun. Alò gen moun k ap di èske nan rèv, ah, li pral reve. Non, se pa vre. Ban m di w pi meyè fason ou ka santi lòske se Dye ki oryante w vè yon moun. Lè w a moun nan santi w byen, nou toujou gen kontan, kè kontan. Nou toujou santi nou alèz, nou toujou santi nou youn atache a lòt. Waw! Sa se yon fòm pou santi ke sa se renmen li ye. Lè youn fè yon lòt bagay, li tou prèt pou l padone l. Wè. Lè youn monte, lòt la prèt pou l desann. Youn sipòte lòt. Sa, se yon bon mwayen ki montre ke moun sa ou ka viv ansanm avèk li. Donk, e sa k fè ou bezwen konn tout ti detay sa yo. Poukisa? Paske Yon moun pou fè lavi w ansanm avèk li pa ka nenpòt ki moun. Pa ka yon moun mwen kwaze nan jodi a nan lari paske l bèl, li gen bèl fòm, m gentan renmen l, m gentan fou, tèt mwen gentan pati, m gentan pa ka dòmi, moun nan di l pa ka manje, moun nan gen yon bagay li gentan fè, gentan ap mande nimewo, gentan ap ekri. Sa yo se foli yo ye. San w pa konn moun nan, w pa konn ki moun moun nan ye, sa yo rele foli. Se sa k fè li enpòtan pou konnen ki moun ou chwazi a, moun ou chwazi a, ki moun li ye, èske w ap ka fè vi w, èske w ap ka mache avè l, èske w ap kapab viv ansanm avèk. Sa yo vrèman enpòtan. Vrèman enpòtan pou konnen yo, pou w ka fè chwa de yon moun pou fè lavi w. Paske fè yon chwa de yon moun pou fè vi w, se pa yon jwèt li ye. Se yon bagay ki gen anpil valè, anpil enpòtans paske moun sa demen se li k ap manman pitit ou yo, se li k ap papa pitit ou yo. Sa vle di, ou dwe konn moun nan byen. Èske l ka fè yon bon papa pou pitit ou yo? Èske l ka fè yon bon manman pou pitit ou yo? E m swete ke ti konsèy sa nou pote ba ou a yo te itil ou. E m swete ou pase yon bon moman. À la prochaine.